Bonswa tout abòne mwen yo, kòman nou ye? Èske nou tout anfòm? Mwen espere ke nou tout anfòm. So, jodi a mwen vini avèk yon diferan videyo pou nou. Depi sou miniature la avèk sou tit videyo a, nou gentan wè de kiyès mwen pral pale. Jodi a mwen vin pale de yon atis, yon atis mwen renmen anpil pou efò li, pou kouraj li, ki se Fednaelle. Fednaelle, mwen renmen w. Mwen pa ka jwenn mo pou m di w kòman mwen renmen w. Paske ou se yon moun ki gen anpil kouraj. Fednaelle se yon moun ki toujou prè pou li ede yon lòt avanse. Petèt gen anpil moun ki pa konprann sa e ki pa bay sa valè. Pandan l ap ede lòt yo avanse, e gen anpil k ap chèche detwi l nan yon fason. Men kite m di, se pou nou pran yon ti konsyans, eseye pran konsyans de yon moun. Lè nou wè moun nan, li se yon moun ki gen bon kè, ki renmen wè tout moun avanse, enben moun sa ou menm pa chèche detwi l. Pa kont, li se yon moun ki fè anpil byen e li se yon moun tou ki jwenn, ki rekòlte anpil mal. Sèl sa m ap di w, pa gade de mal w ap rekòlte, paske menm Bondye di sa, fè byen toutotan w kapab, ede moun toutotan w kapab. E moun ki ap chèche detwi w yo, demen y ap wont. E yo menm, pandan y ap chèche pou yo detwi w, epi se, yo p ap janm rann kont si se pwòp tèt pa yo y ap detwi. Ok? Nan sans sa, mwen ap felisite w pou kouraj ou. Kontinye rete pozitif, kontinye rete moun ou ye an. Pa okipe sa moun ap di de ou, pa gade sa moun ap fè pou rete w sou wout ou. Paske ou gen yon rèv, ou gen yon vizyon. Ok? Bat pou reyalize rèv ou vle reyalize a. Bat pou rive kote ou vle rive an. Kite Bondye fè wout avè w. Mwen konn toujou tande moun ap di, lè w ap sòti, w ap gade chyen k ap jape w, w ap an reta. Ok? A chak fwa w ap gade yon chyen, ou vire gade yon chyen ki jape w, li fè w an reta nan wout lan kote w ta prale a. E an nou di w avanse a gran pa. E Bondye ap fè w rive kote w vle rive a. Ou gen de bèl pitit, Bondye fè w kado. E de kado presye sa yo, e pa okipe de sa moun ap di, men panse avèk yo. Kòm ou abitye, e kontinye panse avèk timoun ou yo. Sa m te ka di ankò, m pa gen mo pou m di w mwen renmen w. Mwen renmen w de tou kè. E m konnen ou gen anpil, anpil, anpil moun ki renmen w. Ou gen anpil, anpil moun ki ap sipòte w. Kontinye bay e fè tout sa ki depan de ou pou bay fanatik ou yo plezi. Ok? Olye ou ap koute ak sa moun ap di. Fè silans lè yo pale, fè kòmsi se pa t avè w yo pale. Yo lonmen non w, fè kòmsi se pa t non w yo lonmen. Pafwa kite moun nan aji selon li menm, e ou menm Bondye ap kontinye fè wout avè w. E gade y ap gade, w ap toujou vole tankou èg, w ap pran zèl, w ap pran zèl, w ap pran zèl. Konte sou Bondye, epi konte sou fanatik ou yo. Konte sou Bondye an premyeman. Paske san Bondye, anyen p ap ka ale byen. Men depi w fè Bondye konfyans, ebyen w ap wè tout bagay prale a mèvèy. Ay, mwen pa gen mo pou m di kòman m renmen w. Pafwa mwen ta kite yon kòmantè pou ou, men non. Mwen di si m kite yon voice, li t ap pi bon. Men malerezman, YouTube pa bay posiblite sa. Mwen menm se fason sa mwen deside felisite w pou kouraj ou. Di w kòman m renmen w. E rete konsa, moun ou ye an. Okipe w de pitit ou yo. Pa okipe w de moun k ap pale anpil, k ap pale w mal, ki anpeche w avanse pou rive kote w vle rive an. Men okipe w de moun ki renmen w yo. Dakò ma chérie? Plis fokis de moun ki renmen w yo, paske ou gen yon ekip solid ki renmen w. Ok, ou gen yon ekip solid ki renmen w. Panse avèk yo pito. Debarase kè w, retire tout moun ki pa renmen w yo anndan kè w, pou w ka jwenn plas pou mete sa k renmen w yo. Dakò ma chérie? Se te yon gran plezi pou m te di w kòman m renmen w jodi a. E m konnen gen anpil fanatik ou yo tou ki pral kòmante fason yo renmen w. Paske m konnen ou gen anpil, anpil, anpil ki renmen w. Yo pral kòmante, yo pral di kòman yo renmen w. E m ap di sa ankò, se fason pa m pou m te montre w. kòman mwen renmen w de tou kè, san ipokrizi. Mwen renmen w anpil pou efò w, pou kouraj ou. Paske gen moun si yo te nan plas ou t ap gentan kite rezo sosyal. Men ou gen yon rèv, ou gen yon objektif, ou konnen kote w vle rive. Enben ma chérie, swiv rèv ou e Bondye ap rive avè w kote w vle rive a. Dakò? E mèsi avèk moun ki abòne deja yo. E mèsi avèk ou menm ki pral abòne a chanèl la. Yon gran mèsi, bizou. Ale, bye.